E gen yon pakèt sijè tabou anndan legliz, fò n jere bagay sa. Se sa k fè anpil ti jèn ki anndan legliz, yo pa konfòtab, yo oblije ap fè lòt eksperyans. E gen anpil frè legliz tou, bagay yo melanje. E gen anpil nèg nan kay sa rive yo apa. Paske gen yon lè moun nan rive, menm si se madanm ou li ye, ou konprann, ou pa ka tout tan nan bere, fò w fè yon jan, pou w jere bagay yo. Sa di moun sa yo pafwa gen yon jan, se pandje a, si jan l bagay la, ou konprann? Si e kèk tap pou bay, fò w bay li. E si w pa janm tantan anyen, kounye a se deyò moun nan pral chèche epi tou y al tou gate nan men w, epi sa w tande a pa bagay, ou konprann? Sa vle di menm si n legliz, gen bagay kòm kretyen, evite men gen sijè tou fò n trete yo a la jenès, pastè yo. Paske gen anpil ti jèn legliz k ap fè de bagay, se nou t responsab wi pastè yo. Paske nou fè timoun yo panse ke yo se la sentete, se la purte. Wi pale de fè kichòy se wi oh bouch ou modi, bouch ou sal alòske n ap fè l nou menm chak.